pa gen pwoblèm avèk Rony Célestin. Paske se mwen menm ki pa gen pwoblèm avè l. E fò m di nan voice yo, m pa jwenn pa w non. Se voice pa l m wè k ap adrese w menm menm menm, ou tchipe l, ou pa reponn. M pa konn si w reponn, men m pa jwenn pa w yo. Wi, men m te oblije bay misye yon repons wi, paske misye tèlman. Wi, m pa t gen le chwa, paske misye vin tèlman di de bagay ki pa sa. Lage yon grenn nan kòsay li. Epi nan dènye grenn, de dènye grenn li yo, m wè l to, nan premye yo, m wè l to ti jan mwens anmè. Men tèlman w pa reponn tou, nan de dènye grenn yo te gen anpil frap, ou oblije reponn. Non, misye tèlman, misye lage de gidon pandan se tan. Lè pou m di bon, gon pwoblèm, paske mwen menm, m pa gen a pèsonn. Paske dabitid, m pa yon nèg ki janm kòmsi renmen anmède moun. Wi, se vre. Menm lè m konn ap fè yon moun, se pa nèg k ap, m p ap pale l, sa pa enpòtan, sa pa enterese m. Men depi yon nèg foure dwèt nan bouch ou, w ap mòde. Non, jan misye vin fè la a. Ya. Men kisa pwoblèm nan ye, senatè? Tout chaj ou konnen k sou do nèg la, nèg la retire tout ban mwen nèt yon sèl kou wi. Donk, m oblije kanmenm, paske lè sosyete ap tande bagay yo. Wi, sa m tande yo malouk anpil. Wi. Diferan yo, kisa yo ye? Kisa ki mennen pawòl anpil sa antre nou? Bon, fò m di w, m pa t vle pale si misye pa t sou liy nan tou. Kòmsi m te vle aske misye sou liy nan tou. Ok. Epi, ou konprann, lè sa, nou poze kesyon a nou de, epi pou misye mete grenn sou li pou l ka, mwen, pou l di sa l te di yo, pou l redi yo. Ok. E ke mwen menm, pou m di misye sa m konnen, menm lè m pa t vle di sa, paske m pa nèg ki renmen detwi moun. Ok. Ok, menm lè se verite m ap di. Ok, m pa renmen sa, men m pa gen lechwa, paske. Ou te vle l pale avan? Ou te vle ba l devan kòm Elik te derape? Ou te vle ba l avan, aprè si gon repons ou t ap ba l yon repons, sa w pa vle di yo petèt ou ka di yo aprè. Bon, ebyen, bon, kòm m ba yo piblik. Ok. Ba yo piblik paske yè swa m t ap swiv Theriel. E paske mwen pa t janm reponn Rony tout voice li t ap voye, mesaj m pa janm reponn li. Men lè m vin tande Theriel e tèlman ap voye moute, epi tou, alò lè m di voye moute a, Theriel gen bagay yo nan men l, li tande son yo, men tèlman e frape li menm tankou li vle fè konprann sa misye di yo se ta verite. Ok. Epi m di non, ban mwen, ban m bay misye repons lan, ban m di misye sa m konnen. Bon, mwen menm sensèman, m ap klè avè w, e lè yon nèg ap evolye, w ap fonksyone, lè w se sitou ti nèg kanmarad mwen, ou te mèt posede tout milyon ki gen sou tè Dayiti, se pa pwoblèm pa m. Paske m pa bezwen konnen kèlkeswa jan w fè l, se pa pwoblèm pa m nan sa. Men, fòk lajan pa w la tou pa anmède pèsonn. Fò w pa konprann ke w siperyè tout moun avèk lajan. Ti vè w piti, men se ladan l ou bwè. Ti zwazo ri mezi bèk li. Monchè, misye se yon awogan fini. Rete. E se yon nèg ki fè kòmsi l te fèt tou konsa. Bon, kidonk, gen anpil pwoblèm. Men, e pwoblèm ki vini, mwen m gen ti pwoblèm pa m a misye pa rapò a Jovenel, sa misye te fè m a Jovenel. Ou konprann? Fèmen m nan ti bwat, bare m tout jan. Kòmsi m te gen ti pwoblèm sa avè l, men. Ou vle di misye se yon arivis? Ou pa t espere? M pa tande. Ou vle di misye se yon arivis? Ou pa t espere? Non, sa a depase arivis. Ti mo sa twò fèb. Pwoblèm ki vin rive m a misye yè ou avanyè, se mouvman k ap fèt nan Plato Santral avèk senatè Youri. E avèk lòt moun. Mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk yon nèg k ap fè manifestasyon. Se sa. Dayè, lalwa garanti l. Kit se moun nan ki se, paske pwoblèm peyi a, se nou menm Ayisyen ki anjandre li. Menm si se nou vle chache solisyon, bon, se pa yon pwoblèm. Kidonk, se pa pwoblèm pou w vin fè manifestasyon. E nèg yo di, m te di, m ap kraze manifestasyon, yon pakèt koze. Ok. E prezidan Lambert voye mesaj ban mwen, di m, se manifestasyon pa li, piga m kraze. Pandansetan, m pa menm konnen afè manifestasyon. Manifestasyon Ench lan, Lambert ladann tou? Wi, Lambert te Ench, Lambert. Li pa ale, li voye pou li? Misye te la, misye rele plizyè moun, misye pa desann machin. Lambert te Ench? Papa te Ench? m aprann sa. Misye ench, men li pa t desann. Ok. Sa vle di, li te vin bay kouvèti pou nèg a zam, tout bagay. E sa se te prezidan Sena la, epi tout nèg mèt gen zam yo, li kouvèti. Ok. Finalman, mwen menm mwen aprann tout bagay. Epi, men ki pa pwoblèm mwen, paske m pa nan manifestasyon, m pa soutni gouvènman, m pa nan gouvènman. Ok. Ok, Ariel se manti bay tout moun, se pa yon nèg ka fè pyès wout avè l. Bon, mwen pa gen anyen pou wè avèk bagay k ap fèt kont Ariel. Ebyen, finalman, Rony Celestin, ki te deja gen kontansye l avè mwen, e sanble k ap soutni manifestasyon an tou, anba chal, epi misye rele mwen. Bon, se pa nèg m abitye pale avè l. M pa reponn. Misye kontinye rele m, m pa reponn. Wi, m wè sa. Li voye voice. Epi apre sa, ya. Misye voye yon premye voice. Di bon, mwen menm m pa ka pè w, m pa ka sesi, m pa sela. Wi, la l vin ap entimide w. Ya, epi m di misye bon, e pa mwen pou w pè. Paske m pa anyen nan peyi a. Mwen pa genyen pwoblèm avè w. Moun pou w pè, ou konnen l. E m kwè ou pè yo. Moun ou konnen, ou pè yo. La m vle pale w de Diye. Finalman, m pa konnen, sa tèlman fè misye move. Ok. Monchè, misye lage de gidon. Nèg sa di koze. Bon, misye di mwen pi vòlè sou tè Dayiti. Rete. Wouyy, anpil koze. Bon, kounye a, lè misye mete w nan stad chat. Non, mwen m pa pare menm. Oh, se vre. Kounye a, mwen menm, m blije vin fache. Paske lè m fin tande Teriel, paske tout voice misye voye ban mwen, m pa janm li yo, paske m pa nan pale a misye. Epi lè m tande Teriel, epi m tèlman sezi. Epi m di bon, e se Rony twò alèz, paske Rony gen twòp dosye sou do l ki koni, ki piblik, pou misye ap ranse konsa, m ap fè misye rete. Kilè nou divize konsa? M kwè nou sèl fanmi phtk m te wè nou te. Kilè bagay yo vire nan men nou konsa? Non, misye pa t janm byen avè m. M kwè tout pandan kanpay elektoral, tout sou plas Ench, nou te toujou konn fè chòk paske misye te toujou ap montre Jovenel ke li pi bon. Ok. Ok, mwen m se Lavalas, piga yo fè m konfyans. Rete. Epi nou te toujou konn gen ti pwoblèm pa nou depi lè kanpay. Misye konn ap taye zèb anba pye w? Wi, misye yon move tip. Finalman, e lè misye fin pale konsa, epi m di misye, m rele misye, e m voye yon voice bay misye, m di misye mwen menm, depi m piti, m pa janm konnen m konn vòlè afè moun. Rete. Politik lan pete fyèl mwen an 2004 lè prezidan Aristide ale. Konprann, moun yo m pa bezwen lonmen non yo konnya, yo mete m nan prizon, yo t ap eseye detwi m. E sa m ta pral di w, yo te akize w, yo te akize w fè vòlè machin. Yo di w konn vòlè machin. Ya, sa yo di m vòlè machin, yon pakèt istwa. Konnya pa gen pwoblèm. Konnya mwen menm, pwoblèm pa mwen, se ke lè m Rony vin deside, nèg la, li di, bon misye di, gade, tèlman wè m di w bagay yo deranje m, m oblije di misye, si m pa bay misye repons, moun k ap tande sa nan peyi a ap konn se verite. Si tansyon ap monte. Epi m di, bon, monchè Rony, mwen m pa yon kriminèl. Ah bon? Paske misye touye Neyemi Ench e Mibalè, pèsonn pa janm di anyen. Ok. Se tan pase, tan pase, yo ap akize lòt moun, y arete manman yon moun met nan prizon, moun nan nan prizon petèt jiskaprezan, san moun nan pa gen anyen pou wè, epi pèsonn pa ka rive sou misye. Ok. Mwen di misye sa li menm, Non men ki prèv ou genyen, paske la ou son gwo bagay ou di la, ki prèv ou genyen, ki sa w gen nan men w Willo pou di se li ki tiye li? Gade, ban m di yon bagay, Guerrier, vi pa m, vi pa m menm, tanperaman mwen, m pa renmen pale, se pa de bagay m pa konnen nan peyi a, sou yon seri de moun, se pa de bagay mwen pa wè. Petèt yo ka wè de mwen tou. Mwen menm Willo, mwen pap di afè moun, mwen pap anmède moun. Kidonk, lajistis la pou fè travay li, ke lajistis fè l. Fè l. Mwen di misye, ou touye Neyemi, pèsonn moun pa di w anyen. Neyemi, se mwen menm ki te bay Neyemi djòb nan afè sosyal. Mwen di, ou touye l pèsonn pa di anyen. Poukisa l touye Neyemi? Bon, ou konnen Neyemi t ap frape anpil. Pafwa Neyemi manyen l fò, Neyemi t ap anfas pouvwa, yon pakèt koze. Sa m ap di w la se verite l ye. Ok. Ok. Dezyèmman, misye touye Claudy Gassant Sendomeng. Ah bon? Kòman sa? Nan maji? Willo k ap pale, m ap di w laverite. Mwen pa antre, mwen pa pale afè moun paske. Gen pawòl. Enben, mwen m di w pawòl. Jako, rete sou souf ou, paske peyi a gen bagay yo bezwen konnen. Aprè l fin touye Neyemi, korespondan Radyo Mega, l al touye Mèt Claudy Gassant. Mwen mande sa, mwen di fanmi Claudy Gassant, fòk yo ouvri yon lòt ankèt. Sou asasina a. E sa m ap di w la, se verite li ye, misye touye Claudy Gassant Sendomeng. Pou ki rezon? Mwen di bagay yo se pou misye konprann dosye l yo. Se vre, yo pa tout pa sou plas piblik, paske pa tout moun ki konn tout. Wi, non, men pou ki rezon? Paske la ou konnen nou pa kab site, desann bagay nou motifye. Se pou rezon an, se pou rezon an tounen w ap jwenn li. E ou chonje tout bagay ki te pase. Si l di yo touye moun, fò l gen pou ki, pou ki sa? Ki kote, kòman? Mwen menm m konn pouki e nou konn pouki tou paske nou konnen konfli ki te gen antre misye e Claudy Gasson avèk Alcante, Alcantara e paske bon na chèche, na chèche yo mwen m di nou verite a na chèche rès yo pou nou E ou menm ou prè, ou prè si lajistis, bon kòm lajistis la fèmen, si lajistis ouvri pòt li, y ap fè limyè sou kesyon an, ou prè pou al di sa w di yo? Ou ka al temwanye? Temwaye yo. Depi wè m di w bagay, m pa ka rantre nan di bagay ki pa sa, menm lè m gen pwoblèm avèk yon nèg, m pa konsa. Men misye twò mechan, misye fè twòp bagay ki pa bon isi, epi misye ap konprann se yon afè li ye, ap manke moun dega, ap di bagay ki pa verite sou moun. Peyi a konnen Rony se yon gwo dilè de dwòg. Men, M pa gen pwoblèm avèk yon nèg k ap vann dwòg, mwen menm, m pa gen pwoblèm sa a. Ou konn gen anpil Rony toujou, toujou ba l, mete l okonplè pou tout moun wè kiyès. Paske ou wè peyi sa a foul ak Rony. Lè w ap fè afè w. Byen ke tout Rony sanble. Mwen menm, mwen Mayisad, Mayisad mwen ye. Misye gen Labelond, Ench. Se la li desann avyon 24 sou 24 e sesi depi 2012. L ap desann avyon. M konnen misye ap frape konsa. Rete. Kot avyon yo desann? Misye konn desann nenpòt 2 avyon, misye konn desann nenpòt 2 avyon nan yon jou. Rete. Men se pa bagay pa m, kòmsi gen bagay m pa rantre ladan l, paske m pa vle deranje. Wi. Epi m pa gen enterè tou, men misye vin depase lèbòn, kòmsi m oblije di misye bagay yo, e m oblije di l piblik, paske pou ba l yon altela, pou fè l konnen w konnen l. Ok. Lè w fè sa, m pa gen pwoblèm pou nèg k ap fè lajan. Okontrè, Se mwen ki te fè yon ti defann misye nan Metropole, nan pwoblèm 4 milyon dola, li t achte kay Kanada, li te di se yon kaka. Li te gen yon gwo ke dèyè l wi. Ke a sèlman ka devlope zòn sa a nèt wi. Enben, li di se yon kaka aran li ye. Wi. Monnen epis. Kay pou timoun jwe. Li ap resevwa zanmi. Mwen m te eseye defann li. Pandansetan. Ou regrèt? Nèg la pa vle wè m, nèg la ap detwi m, epi tout mal w ap fè. Gade, Prezidan Jovenel te bay misye BNC kòm kouvèti pou blanchiman dajan. Li bay BNC kòm kouvèti. Fò n ta fè Willy pran ti poz wi pou n pran Rony. Li bay BMPAD pou fè tout sa k ap fèt la yo. Rony poko rive? BMPAD nan men li. Ou mèt pale wi paske Rony poko, nou poko jwenn Rony. Toujou se kouvèti. Paske li te gen mazout la nan men li, kote misye kanpe l di w, li fè plis pase 4 milyon dola, 8 milyon dola ameriken pa mwa nan petwogaz. Li fè plis pase 8 milyon dola ameriken pa mwa benefis nan petwogaz, men tout sa yo se te kouvèti. Li ona te nan men l pou kouvèti. An l gen ona nan men l tou? Rete jiskaprezan, se nan men yo li ye. Prete lajan, epi yo efase non yo nan sistèm. Bagay sa fò nou fè yon ankèt sou li. Kisa? Menm si l ap deranje lòt moun, e pa pwoblèm pa m. Fò nou fè yon ankèt sou li. Kesyon ona, prete nèg sa yo posede lajan. Aprè sa, yo efase non yo nan sistèm nan. Ou menm e pòt an fè w ye. Mwen menm, se yon senatè m ye. Mwen m konnen, m ap toujou gen enfòmasyon. Wi. Men m chwazi pa deranje yon bann moun. Ebyen misye Rony Celestin li menm se Wanament, se Bòk Banik. Boke Banika. Misye pase avèk tout bagay, kokayin li, tout kontrebann li, tout afè l, paske se misye ki mèt kontrebann an Ayiti. E se te yon bagay prezidan an genlè te gen afè l ladan tou. Kòmsi li bay misye tout bagay ou konnen ki egziste. Se te yon dil. Se te yon dil de mesye yo. Lapolis, se misye ki kontwole sa nan depatman depi sou Privè. Sa vle di ou pale la, Rony Celestin se yon twòp koutè. Rony Celestin. Pèsonn direktè polis pa ka monte anwo a, se pa li menm ki mete l. Rete. Paske se yo k ap fè afè yo. Mwen menm, m pa deranje. Lòt jou m Mayisad, pa gen yon 22 jou, 2 avyon desann 9 è, 2 è di swa, wi, dèyè do kay mwen an, desann atè a la. Avyon manke tonbe sou tèt ou? Epi m konnen bagay yo, paske m pa vle fè tenten voye. Yeah. M pa, m poko. Epi avyon yo se avyon ONI, ou avyon ONI k ap desann konsa? Ah, m konn bagay yo. M konn bagay yo byen, m abitye avè yo. Rete. Kounye a, mwen di, ok. Men m pa anmède w. Pa anmède m. Paske mwen, m pa fè kokayin. M pa di m pa t ap fè l si m te twouve l non, men m pa fè l. Jodi a, ou gen lajan, lajan w a fanm ou, se pa pwoblèm pa m. Ok. Misye di m rayi l paske li gen lajan. M di misye ou pa gen lajan. E si yo ta poze w kesyon pou li, kisa w ap fè? Rete. Bob, misye achte 5 elikoptè Sendomeng. 5 elikoptè? Wi, pou l lwe gouvènman ayisyen. Gade dat n ap fè lanavèt la pou n te gen yon grenn. Ok, li achte yo pou l lwe gouvènman ayisyen. Achte peye kach. Jovenel, Jovenel, Jovenel nan verite, mwen nan manti. Mwen menm, m di prezidan Jovenel, prezidan sa pa bon pou w twouve w genyen, pou Rony achte 5 elikoptè Sendomeng, yo livre l 2. On sèl kou. Wi, yo te livre l 2 lè sa a, Santiago, l achte yo Santiago, e chak elikoptè koute misye 2 milyon 500 mil dola ameriken. Pou l bwote dwòg? M pa konnen, papa. Ok, kounye a, mwen di prezidan sa, prezidan di m konsa, e li pa kwè. M di prezidan, wi, prezidan. M di, si w di w pa kwè, m ap fè eskandal. Epi misye di m, bon, se li ki te di, li te pale a ONI, li te di yo ka achte elikoptè a, paske yo toujou lwe. Pafwa, elikoptè pa disponib. Kòmsi olye yo ta achte yon elikoptè pou peyi a, yo fè misye. Kòmsi te gon bagay espesyal. Donk, defen an te nan gwo kòkòday avèk Rony Celestin? Yeah, e gwo koze. E sa k fè wè misye mouri la. Ilè bri ke misye te finanse lanmò a. Nan enfòme jounalis nou yo, nou gwo nèg pou konn bagay yo. Piga e nan kont ou ye avè l ki fè w ap chaje sak pa M pa nan kont a pèsonn non. Mwen met anpil bagay sou do l, papa. Mwen di w sa m konnen. Ok. M pa nan kont. Kisa yo ta genyen? Nèg k ap fè biznis anba chalè, ap achte elikoptè, ap fè dil. Kouman yo ta fè nan kont? Nèg la e chèf nèg la ye. Mwen m pa chèf, m pa t ap nan kisa m ye a nèg la papa. Ebyen, kòmsi mwen di w men kòman sa pase. Ebyen, menm Rony sa a. Te gen jistis, Guerrier. Anpil nòt t ap pran la. Ou konnen se li menm ki gen ladwann pou li. Se li ki gen ladwann pou li. Li pa mwen yo bay ladwann fè sa l vle. Direktè k te la, chak wikenn li lakay misye Ench. Se te yon bagay tèt chaje ki t ap regle. Tout dwàn Plato Santral se nan men misye. Tout sa l vle se li pou fèt. Pandansetan, ou gran nèg, wout lakay li, chen pa ka pase ladan l, men li te vòlò yon kòb deja nan wout Tomasik Sèk Alasous, eskandal sa te fèt. Li pran tout lajan yo, ki te 400 milyon, yon bagay konsa. Pèsonn pa janm di anyen jiskaprezan, misye toujou ap monte sou moun, ap pran pòz enpoze l, fè bri sou moun kòm se yon afè li ye. Mwen menm, m pa vle deranje moun. Kòb sa l te vòlò a e lajan pou te fè devlopman? Wi, lajan sou wout Tomasik Sèk Alasous. Li manke l. Mwen menm, pwoblèm mwen toujou ga misye paske li menm avèk Timo Leon, bon, eskize m Timo Leon si m nonmen non w, paske nou nan menm ARN ansanm. Wi. Men se pa move sa m ap di a. E mwen m te gen prè de 28 pwojè minis planifikasyon an siyen pou mwen avèk majistra Kazèk andeyò lakay mwen. Epi misye avè Timo Leon, ou konn planifikasyon yo te pou yo, yo blo m. E Timo te dakò tou, li te blo m. Yo pran pwojè yo, aprè pwotokòl yo fin siyen, yo disparèt. Kòmsi misye se yon mechan, se yon nèg ki pa eklere. Men ti zòrèy di pawodi kanaval ki fèt Ench lan, se ou a misye ki t ap brase kòb la? Mwen menm papa, yon nèg pa janm byen avè m depi avan m senatè. Nou pa janm byen, nou pa janm pale, pa gen bagay konsa menm. Se nan telefòn misye rele m pou l pale rans lòt jou la, m pa menm reponn. Mwen menm papa, sa m gen nan fè nèg? Non, sanble menm patwon ki ba li a genlè te ba ou tou. Non monchè, m pa janm gen moun ki ban m anyen non. Se te yon sèl patwon m te genyen ki rele Reynold Zib, ki te konn ban m kout men nan eleksyon, men depi aprè bagay Fritz William Michel la, Youri Latortue di li se mwen menm ki te bay enfòmasyon kont William Michel. Epi misye di m men sa Youri di li. Ok. Youri al fè tripotay sou ou, kay Dib. Non, politisyen isi papa, yon bagay tèt chaje. Rete. Epi. Se rale li ye m veye pye w. Yay pri pye m. Rete. Depi lè a, Dib bon ti jan pa alèz avè m. Dib ap ba w move jan. Ok, epi m ret nan mwen menm. E granmoun ou ye mèt la. Bondye, sèl Bondye bon nèg genyen tout tan. Men tande non, jan w pale de Rony Celestin an, misye menm, li pa gen patwon sa yo, misye pa bezwen yo, paske on nèg rich nan eta sa, li pa bezwen Dib, li pa bezwen lòt vye patwon cheve kalalou sa yo. Ebyen, ou pa wè nan voice lan misye di Reynold Dib te mande pou li chita avè m pou nou fè biznis, li pa dakò, li pa nan chita avè m. Pa gen bagay, pa gen bagay konsa. Yeah. Yon volim gran nèg ou gen sou ou, pa nan chita a moun. Misye pa lwen, misye se gwo nèg. Bon, yon sèl bagay mwen di misye, e lendi, janvye k pase a, te gon deal ki fèt pou ke li te ret nan Sena, pou Sena pa t ale. Ok. E se te yon lidè, yon zanmi pa m ki te fè deal la pou yo te ka rete. Fòk nou di peyi a, w ap pale de yon senatè de la Repiblik an fonksyon. Ah, yo p ap fè anyen anba, pito yo t ale menm jan avè m, bon, kòman y ap fè? Kounye a, menm nèg sa yo rete an depi janvye yo pa ale, paske misye te gentan mawon deja, avan menm janvye a te rive. Ok. E ke piske ba yo, lòt prezidan aranje sa, l fè nèg yo rete, m pa konn pou ki rezon. Jodi a. Senatè Rony, si w ap tande nou, rele n souple. Rony, nou pa ka jwenn ou non, anpil pawòl ap pale la wi, mèt la. Lè ap met van, paske mwen menm, mwen toujou di, gen de aksyon ki pase nan peyi a, nèg fè m mal, mwen menm, e ke si nèg te gen bagay kont mwen, m p ap ba w manti, bon, yo t ap avanse sou mwen, tèlman gen nèg ki gen pwoblèm avè m mwen menm. Men jodi a la, m ap klè pou m di, an 2016, an 2016, mesye Konal yo te sezi kay Rony Thomassin pou dwòg. Lòt jou, ou jwenn yo arete dam nan nan konsila Santiago avèk machin dwòg, e bay dwòg dilè. Misye prèske achte yon bò nan Santiago. Kiyès ka, Rony? Mwen pa egri de bagay, ou konnen m pa konsa ditou. Rony gen gwo envestisman nan Santiago? Rony prèske achte yon bò Santiago. Ah bon? Ou mèt enfòme sa m ap di w yo. Kidonk, li toujou dwe nan biznis li fè yo, nan komès, li gen 25 an nan komès. 25 an nan komès, epi nan 8 an ou rich pase tout moun an Ayiti, fò yo konn sa k pase. Kidonk, misye se yon gwo kriminèl, se yon gwo mechan, men franchman m pa t ap di sa m di la yo, men m pa gen lechwa. Si w pa pale w a toufe. Si w pa pale w t ap toufe. Mwen, m pa, m oblije. Kidonk la, mwen vle gen anpil ankèt ki mennen. Gen vrè ankèt ki mennen sou Néhémie Joseph. M vle gen vrè ankèt ki mennen sou lanmò Claudy Gassant. Paske yo tout gen pou wè. Misye gen pou wè ak tou de. Kidonk, mwen m fini sa m di a, paske m pa ret a pèsonn, m pa gen moun pè sou latè. Depi m di yon verite, dayè, moun pa bezwen panse ou ka fè m anyen. Paske m di yon verite. Ou pare, m pare. Kidonk, ankèt yo mèt ouvri. Sou kesyon kokayin nan, bon, se yon bagay ki piblik, tout moun konnen nenpòt ki lè sa k ap rive. Aprè dezyèm lendi janvye, m konnen gen nèg ou p ap wè nan peyi a. Enfòmasyon sa yo, prezidan Jovenel pa t konnen yo, e jan l ap kolabore a Rony la, epi Rony ap vann dwòg tankou pa te cho konsa. Di mwen, e gen lòt senatè toujou, misye te konn di blan mande l pou l bay Rony Celestin. Ou di prezidan Jovenel te konnen, ou di prezidan Jovenel te okouran Rony ap vann dwòg? Ah, Jovenel bay kouvèti. Li bay kouvèti. Sa m di w, BNC kouvèti l te ye. Non, kòman kouvèti a? Kouvèti, blanchiman, BNC ap prete lajan. Ki tèm de, ki fòm de kouvèti prezidan Jovenel te bay Rony Celestin? BNC ap prete lajan. Kouvèti. E gwo bagay m ap pale w la wi. Kouvèti. FBI, kouvèti. ONA, kouvèti. Kòmsi se prè yo ye. Se prè, se prè. Ok? Ou konprann kounye a? Paske lè yon avyon desann a 1000 kilo kokayin, li vo 40 milyon dola ameriken. Ebyen se konsa yo fè l. Y ap fè bagay. Ebyen, kouvèti. E Jovenel te gen biznis a de a misye. Menm jan l gen biznis a de a yon pakèt moun. Li t ap fè tankou Jean Claude Duvalier. Ki biznis li gen la? Li aksyonè nan tout bagay. Le grand mal ke nou wonj, senatè Joseph, le grand mal qui nous ronge actuellement, ki se gang tribò babò, Kòman rapò sitwayen an ye avèk pwoliferasyon gang yo? Kòman rapò? Rapò l ye avèk gang sa yo k trè pwisan nan peyi a. L pa fonksyone ak gang li menm? Ebyen, misye genlè pa nan gang paske misye di gang Matisan se mwen menm ki genyen li. Ah, e nan men w gang Matisan ye? Misye di gang anba mòn kabrit la, se mwen menm ki toujou di ki machin pou yo ki t ale, ki machin pou yo kenbe. Sa misye konnen. Li vin lage de gidon l ale nèt. Kidonk, ou gentan konn bagay la, paske lòt jou misye pase avèk yon kamyon zam soti sou fwontyè a, tande byen wi. Lè misye rive nan Papay, kamyon an rive nan Papay, nan Papay la se la gen pòs tchèk dwàn, dwanye a. Mesye dwàn yo di y ap ouvè konntenè a. Lè yo rele misye, misye di jamè sa pa ka fèt. Wi, wi, li manke pase sou polisye. M wè sa. Ebyen, pandan misye fè sa, ebyen, misye voye yon bakòp Edmo, te avè li. Epi debake la, zam rale, bal tire, pòdyab nèg ladwàn yo, nèg yo rantre a konntenè yo. San pwoblèm. E tout tan, se konn, pafwa se konntenè kokayin, pafwa se zam, sa se zam. Yo debake. Kounye a, menm kote a, misye rele Bèl, direktè dwàn nan, li di, retire sanzave sa yo sou moun. Epi nèg yo pran nèg yo, sa yo voye Bèladè, sa yo voye lòt kote. Se konsa l fèt. Se misye ki kòmande, se li ki kontwole. Li fè sa l vle. Kidonk, mwen menm, jan m di w la, gen de bagay mwen pa t ap pale, men m vin pa gen lechwa. E fòk peyi a konnen yo tou. Yeah, pandan peyi a ap konnen an la, Matisan gen anpil gang. Kiyès ladan yo ou gen kontwòl la? Monchè, m gen yon sèl gang m kontwole. Li rele Willo Joseph. Ok. Paske mwen menm, de nati, yon nèg gen dwa fè m yon bagay, m ka gen ekip mwen, m al frape w. Ok, paske tout nèg genyen nèg ki avè yo, m gen dwa al sou yon nèg. Men gang, nèg ame, mwen pa janm fonksyone avèk bagay konsa, afè gang ame. Lè w ale, e pa de men w ale kanmenm. Lè w al sou moun sa, e pa de men w ale. Non, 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 men ban m di w yon bagay. E m pa vle pou m ap inosante tèt mwen, di m se Willo, m pa gen yon zam. M p ap di sa. Dayè, Leta ban m 2 pèmi pòdam e 3 pèmi, m gen 2 pèmi revòlvè, m gen plis yon 12. E ou konn se Willo kanmenm. Oke? Men la sèl diferans.